entènèt, w ap monte entènèt. Se monte sèlman nan entènèt pou angran. Pou disispèk, m disispèk ou fas a fas. Plede fèmen telefòn nan vizaj ou. Gen anpil moun ki konnen sa wi menn. Sispann gonfle vwa w menn. M pa t gen pwoblèm avè w non menn. Ou konprann? Dayè entènèt pa t ap janm konn anyen menn. Si w pa ta deside vin fè tenten, vin fè teyat, gratè, ou menm ki te fucking fè m rete. Ou menm ki t ap ban m pawòl pou te fucking fè m rete. Atò w te panse m ta pral ka timoun ou? Ap vin ouvè don. O misye ap travay lon restoran. M poko bay blan de gouden lan lè m. Tout sa m fè son may m kenbe. M poko bay blan de gouden lan lè m. Ou konprann? Gratè. M poko bay blan de gouden lan lè m. Epi travay tou pa dezonè. Paske depi Ayiti m te konn al travay. M son filozòf. M te konn fè kou lekòl. M te konn travay nan Save the Children. Ou tande? Epi si m pa t al vin bagay lan rap kreyòl vin bloke, m te ka ap travay lan bank. Paske papa m ap travay lan Sogebank, papa m son bankye. Prè de 20 a 20, 25 an. Ou konprann mwen? Sa vle di m pa yon tèt atè. M pase gran lekòl tou. Lè yon moun ap pètè pètè ap di dis, ap di dat, m toujou fè efò, m te toujou fè efò avèk tèt mwen. E laprèv an è byen gran, tout moun byen wè l. Si se te ou menm ki te dis ki te dat, m t ap fè gwo bak lan vi m. E tout moun wè l. Tout moun wè l. M chwazi pa fòk avè w e paske m fè twòp efò lan vi m. M fè twòp efò lan vi m pou m kite ti vagabon ap vin pran woulib sou karyè m. Ou konprann? M fè twòp efò lan vi m. Yeah man. Vin pete pete ap vin ranse. Jounen jodi m fè tout afè m san èd okenn ti blofè tòg. Ankenn ti vagabon. Yeah. Ankenn ti vagabon ap vin ranse, ap vin pete pete. E sèl nan entènèt lan sèlman ou ti souda. Men fas a fas ou konnen son pous ou ye. M ap fèmen telefòn toutan nan figi w, plede rele, son pous ou ye, ou konnen sa deja. Yeah, alèz. W ap toujou pete pete. Men ou p ap janm monte tankou lon live ansanm avè m, yeah, pou w ap pale, oubyen pou pull up lon radyo pou m la pou w ap pale, pou m ap pale. Yeah. Pousi. E tout sa m di yo m fè yo epi m kanpe dèyè yo tande frè m. E mwen k Blezonn nan. M fè tout bagay mwen pou kò m. San èd okenn ti rapè. San èd okenn moun. San èd okenn ti vagabon, okenn ipokrit. Ou tande? M rele Blezonn. E gon ekip bagay se paske m rele Blezonn nan peyi m ki fè se pa mwen menm ki jwi yo tande. M fè istwa Dayiti. M fè dekolonizasyon. Ou tande? M fè remèt fèy. Mizik mwen rete etènèl. M fè RFI deplase an pèsòn vin jwenn mwen lakay mwen apre prizon federal. Paske apre tout tan, se sèl mwen menm ki te rezi, ki te, ki te arive rezime an 3, 4 minit lavi prizon an Ayiti. Yo deplase. Rolling Stone deplase vin lakay mwen. Dèlma 33 vin fè entèvyou avè m. Ou tande? Depi lè m te Ayiti, People Shop, People Magazine vini lakay mwen vin fè entèvyou avè m paske m te gentan fè efò a tèt mwen, a karyè m. M fè efò avèk vi m. Ou tande? Sa vle di lè w ap ranse konn kijan pou ranse. Konn kijan pou pale. M s on nèg non sèlman m ede tèt mwen epi m ede lòt ti zanmi. Ou tande frè m? M ede lòt ti zanmi. Gen ti zanmi w ap wè k egri. Yo egri malgre yo egri m pa okipe yo. Men si yo te gen konesans, si yo te gen konsyans, yo t ap konnen e mwen menm ki te konpoze pou yo nan bakaloreya. E mwen ki te konpoze pou yo. Si yo te ka gon vye bout papye bakaloreya e mwen menm, malgre yo san respè avè l, malgre yo pa ka konjige le atik, men yo stil toujou ap pètè pètè. M toujou wè yo, m pa okipe yo, e m p ap janm di nou kiyès nou ye. E mwen menm ki Blezonn nan, m fè efò avèk vi m, m fè efò avèk karyè m dò. Ap vin pran woulib, ap vin pètè pètè. M fè tout efò m nèt. Yeah. E sa k fè m te plis dakò pa fòk avè w menn paske bon m ap fè tout bagay pou tèt mwen. San vagabon epi kounye a la m pral okipe yon nèg k ap vin pran woulib sou karyè m. M te gentan fè Lafrans, m fè Kanada. Ou tande? Ou poko ale la yo deja. Ou konprann menn? Sispann ranse. M s on filozòf menn. Ou konprann menn? On entèlektyèl menn. M s on powèt. E sesi de haut extra. Jisko finèz dè sirèn. Pa ranse bòdè. Ti vagabon. Kounya la lè w te panse, ou te panse tankou Blezonn ta pral rete konsa, bagay ou egare. Non monchè, timoun Pòtoprens mwen ye monchè. Ou fou, bon m sou. ti pale, man. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm.